and never leave your side. Turn back. Jodi a m vin pale nou kòman R. Kelly te fè nan prizon. Ou sou paj de J47 Show, moun w ap gade a se Jamesy 47, vrè non R. Kelly se Robert Sylvester Kelly. Li fèt 8 janvye 1967, li gen 58 an. Li fèt Chicago, li se yon chantè, konpozitè. Li kòmanse fè mizik an 1989. Li te nan yon lebèl ki rele RCA Record. E stil de mizik li fè se hip hop. E li te fè yon pitit ki rele Joanne Kelly. An 2021, R. Kelly arete pou trafik seksyèl. E pandan li te nan prizon an, li te toujou ap malad. Kovid la te pran R. Kelly nan prizon, avoka li yo te toujou ap plede pou li, jis pou yo te ka jwenn liberasyon akoz tout bagay pa t fonksyone, yo te mande pou yo te ka libere R. Kelly nan moman kovid 19 la. Malgre sa, jij la ki te sou dosye R. Kelly a pa t janm asèpte ba R. Kelly liberasyon. Jerry Feimer, yo te arete l pou paske li te tiye moun. Epi, nan moman yo te arete l la, yo mete l nan menm selil avèk R. Kelly. Li te vin arive gen diskisyon avèk R. Kelly, epi li te goumen, li te menm arive blese Kelly. Epi, Kelly te vin fè operasyon chirijikal, men avoka Kelly yo te tou pwofite sa kòm yon bon moman jis pou yo ka pote tout sa R. Kelly ap pase nan prizon. Jij la te kondane Kelly pou 30 an de prizon. Malgre sa, avoka ki sou dosye Kelly a pa t dekouraje, li te pèsiste jis pou l te ka ba Kelly liberasyon, paske yon atis konsa pa ka ret nan prizon. Lè fanatik Kelly yo tande Kelly pran 30 an prizon, epi yo manifeste, men malgre sa, lè tout deblozèy ap fèt nan peyi a, jij yo rete kè kal paske yo di fè Kelly pije pèn li. An 2022, R. Kelly lage yon ti videyo kote l ap chante, videyo sa te vin viral, epi tout fanatik yo te tou pwofite moman sa pou yo mande jistis paske yo wè yon atis konsa pa ka rete nan prizon pou l ap sibi yon bagay ke li pa konnen. Pandan R. Kelly te soti videyo a, kèk mwa pase R. Kelly libere epi li soti 2 mizik e mizik sa yo te fè l jwenn lòt fanatik ki pa t renmen R. Kelly. Premye mizik la te rele If I Could, ann gade l ansanm avè m. And never leave your side. Turn back. Dezyèm mizik la te rele The Storm Over Now. E toulede mizik sa yo te mache, yo te klase kòm nimewo 1 Billboard Ozetazini. Mèsi a chak moun, a chak videyo m lage, nou toujou gade l, se sèl mwayen sa nou ka sipòte tout sa m ap fè. Mèsi, m ap tounen pou yon lòt epizòd. Bye.